Di papa. Papa. Di papa. Papa. Rele papa pou ou. Pa. Fè ba pou papa. Fè ba. Ba. Mwen pa konn si pitit lan pa pitit bourik ou pa. M ta renmen l fon ADN pou l konnen si pitit sa e pou li l ye vre. Mwen pa kwè si se bourik li pa pitit. Ki tèlman konn bourik a ougan wi. Li planifye ak on lòt patnè, on lòt zanmi pou yo peye 2 moun yo pou yo fè cho a. Men lò matyè pran responsablite w. M ap fè li al kouche. Un an de cela, m te disparèt sou rezo yo. Un an de cela, yo te sal non m. Yo te envante istwa sou lavi m, sou kiyès mwen ye. Pa paske m te fèb, men pandan m t ap pote yon lavi nan vant mwen, m te fè fas ak move enèji Dèz t ap voye sou mwen. M te fè yon chwa, kite rezo a pou mwen pwoteje tèt mwen ak pitit mwen an. Aprè 9 mwa, Bondye ban mwen pi gwo benediksyon m, yon prensès, Cash. Cash se fòs mwen, richès mwen, prèv ke yo pa t janm ka detwi m. Yo te eseye kraze m, men yo pa t konnen yon manman ki leve apre doulè vin pi fò pase tout sa ki t ap eseye detwi li. The revenge is success. Jodi a mwen retounen. M pa retounen pou m bay eksplikasyon, men pou reprann plas mwen. Kounya a, chak beat se revanj mwen, chak mizik se prèv ke m fenk kòmanse. E fwa sa, mwen vini pou tout bagay. Shina is back.